M ap salye tout fan enkondisyonèl Operasyon Loto yo. Chanèl moun serye yo, chanèl moun santi bon yo. Kòman nou ye moun mwen yo? Malerezman zanmi m yo, yè nou pa t prezan pou n te ka pote pwobabilite pou ou zanmi m. Men maten an la, nou tounen avèk boul ki pi cho ki pral kraze bank. Nou pral derape la pou boul ki pwobab pou tiraj 22 avril 2025 la. Premye grenn pwobabilite nou genyen la zanmi m yo li se 15 51. Apre sa nou genyen 27 72 12 21 47 74 e pou n fini nou genyen 16 61. Nou prale la pou tèt loto 3 chif yo, loto 3 zanmi m yo. N ap genyen 2 grenn tèt loto 3 chif, 1 avèk 9. Nou prale la pou boul pè yo. Fanatik boul pè yo, m pote boul pè pou nou. Boul pè. N ap genyen 2 grenn boul pè, 77 avèk 44. Nou prale la pou maryaj yo. Maryaj. N ap genyen 15, 27, 12, 47, 16, 15, 27, 74, 12, 72, 47 15. Nou prale la zanmi m yo pou loto 4 chif yo. Loto 4. N ap genyen 77, 72, 44 12 77 74 44 16. E pou n fini zanmi m yo n ap genyen 16 pa 12 kòm dènye grenn loto 4 chif nou pou tiraj ki pral fèt pandan jounen yo la. Bon zanmi m yo se konsa n ap kanpe pou tiraj ki pral fèt pandan jounen 22 avril 2025 la. Se gade boul yo byen, gade pwobabilite yo byen. P ap gen wout pa bwa, nou pral bale wouze nèg yo, nou pral mache sou fyèl yo, nou pral fè lòbèy. E ou menm ki deja fè pati de fanmi sa, se kontinye sipòte travay la zanmi m, se bay videyo sa yon like pandan w ap gade l epi pataje link videyo a ak yon amatè bòlèt parèy ou, se vrèman enpòtan zanmi m, fòk travay sa rive pi lwen. Ou menm, nan chache ti boul ou k tonbe sou chanèl sa, ou byen tonbe, ou delivre. Se tou abòne pou pa rate anyen k ap vini. M ap remèsye ou menm ki te pran tout san w, tout tan w pou te ka gad videyo sa depi nan kòmansman pou rive jiske la zanmi m, ou te fè yon bon chwa, ou lan bon bò a, babay, n ap kwaze moun mwen yo.